se ti dam ou tande ki chante Rush la. Non l se Ayra Starr. E se li menm nou pote pou jodi a. Donk poukisa nou di l timoun 2000, se paske l fèt an 2002. Pi presizeman 14 jen 2002. Donk rete la nou pral di w kiyès li ye. Ayra fèt yon 14 jen 2002 e bon non l se Oyinkansola Sarah Aderibigbe. Donk jan m di nou an, li fèt yon 14 jen 2002. Li kòmanse, li tout rèv li depi l piti se te pou l devin mannken epi chantez. Donk Ayra te kòmanse chante depi a laj de 10 an. Men a laj de 10 an sa Ayra ta pral rankontre yon pakèt difikilte. Paske tout timoun nan lekòl li te konn ap fawouche l pou tay li, pou wotè li, gwosè li. Men l pa t dekouraje. Gon fwa l te di yon ti pawòl nan yon entèvyou l te genyen, l te di, chak lè m pral lekòl mwen tande Nicki Minaj. Poukisa m tande Nicki Minaj? Se paske m santi anndan mwen menm mwen se yon dezyèm Nicki Minaj. Donk Ayra te gon sèl sipò oubyen gon moun ki t ap soutyen l nan moman an, nan tout moman difisil sa yo se te manman l. Donk poutèt kisa nou ouvri ti parantèz sa pou ou? Se paske anpil fwa, paran yo nou bezwen premye sipò timoun nou, depi l ap pran bagay, depi l ap konbat pou rèv li, nou sipoze premye sipò l. Donk pa bliye m te di w Ayra, tout rèv li se te pou l te vin yon modèl, modèl oubyen mannken. Donk a 16 an, Ayra ta pral kòmanse premye karyè li nan mannkina. E se te yon labèl oubyen se te yon konpayi mòd ki te rele Cove Mode, Cove Model. Cove Model ki te pran Ayra depi nan 16 an. Donk depi la, Ayra kòmanse karyè li kòm mannken. E li te figire sou yon pakèt magazin nan Nijerya, yon pakèt magazin koni nan Nijerya, ou konprann, te kòmanse wè foto l kòm mannken. Men tout epòk sa yo tou, Ayra t ap entèprete mizik moun. Li potko gon vrèman yon mizik ki pou li, men li t ap fè entèpretasyon, mete sou entènèt la. Donk Ayra pral pèse, se apre yon mizik True Idabia, nou konnen patnè sa ki chante mizik African Queen nan, li ta pral entèprete yon mizik misye ki ta pral ba l yon siksè, ki ta pral pete plafon sou entènèt la. Donk, lè kòmsi bagay sa rive, tout moun ap kouri al gade, al regade, al regade, al regade entèpretasyon an. Epi yo di, kèt, gade yon timoun gen talan, epi li menm li chwazi, an 2019, li chwazi mete vwa sou premye mizik ki rele Damage. Donk, se depi 2019 la li mete vwa sou mizik ki rele Damage la. Bon, mizik sa ankò ta pral fè yon siksè, tout moun ta pral konnen l ankò apati de Damage. Donk, ki fè Don Jizzy, ki se yon rapè, ki se chantè afriken tou, ou konprann, ki gon labèl ki rele Mavin Records, te chwazi angaje l oubyen te chwazi siyen l. Donk, depi la a, men Ayra. Donk, jodi a, nou te pote Ayra pou ou, nou te pote pawòl sa yo de Ayra pou ou. Donk, pa bliye, meyè fason ou ka sipòte nou se abòne, j'aime epi kite yon kòmantè, pataje, ou konprann? Epi rete la, nou pral vini avèk dekòtikasyon oubyen kòman m te ka di sa. Nou pral vini avèk mizik lan, nou pral vini avèk Rush pou ou, nou pral vini avèk pawòl Rush yo pou ou. Kisa pawòl Rush yo vle di, nou pral vini avèk sa yo pou ou. Rete branche, n ap vini.